Sa w genyen? Kòman sa m genyen, baby? Sa w bezwen? M fatige, m fatige. Ou mwen, sa k pase? M pa konprann baby. M wè kounya depi w sot travay, menm salye m pa ka salye w. Sa k ap pase konsa a? Sa e pa lè pou nou fè womans la. Ok? M fatige. Olye m ta vini pou ta valiz la, ou ta di m, men sa pa kite mwen, m ta repoze m, ou sou ba, ou sou bo, sou fè womans. Ou rele sa womans? M pa konprann mwen depi lè m fin marye avè w nan kay sa, m pa konprann jan w ap reyaji nan kay sa avè m menm non. Kounya si w sot travay m pa ka vin salye w e repouse w ap repouse m. Ou gon lòt fanm? Di m si w gon lòt fanm pou m konprann. Ban m di w ti pawòl. M fin mete w nan kay, m fin marye avè w, m mete w nan bèl kay, m ba w manje, m ba w bwè, kisa w bezwen ankò? Se sa k devwa yon fanm. Mete l nan bèl kay, ba l manje, epi apre sa, abiye l. Se sa ki devwa yon fi. Kisa w bezwen ankò? M bezwen lanmou cheri, m bezwen lanmou. Sa w genyen? Sa w genyen? Kòman sa m genyen, baby? Sa w bezwen? M fatige, m fatige, sa k pase? M pa konprann, baby. Mwen kounya depi w sot travay, menm salye m pa ka salye w. Sa k ap pase konsa? Sa e pa lè pou nou fè womans la, ok? M fatige, olye m ta vini pou ta valiz la, ou ta di m, men sa pa kite mwen, m ta repoze m, ou sou ba, ou sou bo, sou fè womans. Ou rele sa womans? M pa konprann mwen depi lè m fin marye avè w nan kay sa, m pa konprann jan w ap reyaji nan kay sa avè m menm non. Kounya si w sot travay m pa ka vin salye w e repouse w ap repouse m. Ou gon lòt fanm? Di m si w gon lòt fanm pou m konprann. Ban m di w ti pawòl. M fin mete w nan kay, m fin marye avè w, m mete w nan bèl kay, m ba w manje, m ba w bwè, kisa w bezwen ankò? Se sa k devwa yon fanm. Mete l nan bèl kay, ba l manje, epi apre sa, abiye l. Se sa ki devwa yon fi. Kisa w bezwen ankò? M bezwen lanmou, cheri, m bezwen lanmou. M bezwen lanmou. Sa vle di, rete la, pa al travay, pou m ka ba w lanmou, se sa? M pa ka konprann bagay sa, franchman m pa ka konprann bagay sa. Ou pote yon bon mari, ou pa ka salye l, tout sa m fè pou w pa janm bon anndan kay sa, kisa w vle m fè ankò? M pa gen pou m di non men, m just di m fatige. Ou kòmanse nan gen lè. Tann mwen fin sa m fè fin avè w, se kounya m fatige. Nan m di w. Depi w vini se yon kesyon de manje, ou pa pale de lòt bagay manje. Cheri pa gen manje anndan kay la? Belize, m fatige tande. Ou fatige? M pa ka bagay pa nan kesyon w ap fè a ok. M anndan. Ok, pa gen pwoblèm. Hey! Bonswa mesye Jeffry, kòman w ye? M anfòm. A ou konn poukisa m rele w la? M ap pote plent pou Kelly. Kòm m konnen e bon zanmi l ou ye, m ka rale zòrèy li. Wi. A m pa renmen jan Kelly ap fonksyone nan kay la avè m ditou. Lè Kelly sot travay, m pa ka manyen l, m pran valiz li, l ap repouse m. S on sèl bagay depi l sot travay, èske pa gen manje? Èske pou manje l te pran m? Non. Menm sou kabann mwen ye avèk Kelly m ap manyen l, li voye men m lòt bò wi. Ah, m santi m bouke a bagay sa. M tande sa w di a wi, ebyen pa gen pwoblèm non. Lè n wè n a pale plis, ebyen ok. Aww. Byen kontan m rankontre w la wi, Tyler. E vre? A wi. Ben, Siman ke w gen bagay pou di m. Wi, anpil bagay. Ben, m ap tande w. Tyler, ou konnen depi lè m fin marye avèk Kelly, Kelly ap pede maltrete m. M pa konprann jan l ap sèvi avè m anndan kay la ditou. Kòman sa? Kelly ba w kou ou di m? Pito se kou l te ban mwen, fason l ap reyaji anndan kay la. A bon? Ben, misye fè bagay ki pi grav, di m non. Ah! Ou konnen w marye avèk yon fi, gen lajwa anndan kay la, kè kontan, pa gen sa pyès. Depi ke li sot travay, m konn vin jwenn ap mal di bon sa cheri l ap repouse m. M pa ka manyen l. Non, m pa kapab non, m pa kapab ditou. Ok, m tande tout sa w di an, men èske se pa ou menm ki fè yon bagay ki fè Kelly ap aji konsa? Paske m pa t wè Kelly antanke zanmi, m pa wè Kelly banm atitid de moun ki ap repouse madanm li. So, èske se pa yon bagay bò kote pa w ke Kelly santi ki chanje ki fè l ap aji konsa? Di m! Tout sa yon fanm sipoze fè pou yon gason, m fè tout, malgre sa l pa ase. M met ti bout bagay pou atire l. Kèk ti bagay ou konnen sexy, men sa pa sifi. Bon m pa wè sa m fè ankò, m fout vin nilwas anndan kay la. So, m ap felisite w kanmenm, paske m vrèman renmen jès ou fè a. Se mete nan se zanmi Kelly. Paske m gen devwa pou m al rale zòrèy Kelly. Kanmenm, m ap jere sa. Ok, madam Renise? Enben ok. Tyler, m te gen kay de twa zanmi m prale la. M ale wi, yon lòt fwa. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok. Wi Renise, mwen pandan m nan wout la m ap ba w ti blag bagay sa wi, pa sa k pase. Yon ti yon. Ah Christina, sa plis ke ou vle. Sa k pase menm? Se ou ki te nan plis nan plis. Men kisa k gen cheri? Christina, ou konnen depi lè m fin marye avèk Kelly, Kelly chanje nan kay la avè m. Depi lè w fin marye a Kelly chanje, sa k pase? Ah. Tout sa yon fanm sipoze fè pou yon gason ki fè tout. Yon ti bagay. Mete l trè sexy. Pa sèvi anyen. Kòmsi se rien n'était. Ou pa fè Kelly anyen. Cheri. E depi w wè l vini, li tou kanpe l nan wout. M pa ka konprann pou w gen mari w marye avè l, pou l sot travay, gen gason depi yo sot travay madanm yo vin ak yo kontan, pa gen sa, li repouse m, li toujou fatige pou mwen, an sa m fè ankò? Christina, m santi m about. M santi, woy. Anfen. Men cheri, ou di m konsa depi lè nou fin marye. Gen gason kòmsi lè yo fin marye vrèman yo konn chanje men m pa wè Kelly yon gason. M pa wè l sanble ak sa. M pa wè l sanble ak sa pou fè tout bagay sa yo pou mete w nan eta sa. M pa kwè sa non. Bon, anfèt ou se zanmi m René so m pa wè, m pa, fason w konn ye ansanm avè m, jodi a m wè w chanje. M ap ba w li. Men sof. Chanje ansanm avè m. M pa kwè sa. Sa w di m nan bon. M tande sa w di an. M pral eseye fè sa, Chris. Ebyen, degaje w. Fè sa, paske m pa renmen wè lè w tris. Ou konprann? Wi, m pral fè sa, epi m ap wè si ap gen chanjman vre. Ebyen, ok cheri. Ebyen, ok. Ann ale non. Bye. Dakò. Bonswa. Ah! Denise. Alo. Denise, m bezwen w. Wè, m ap pale. Denise, wi. Ok. Kounya, se konsa bagay yo ye. Si m pa wè w ap pale. Ok. Pa gen pwoblèm. Pou ou menm, maryaj lan, èske se yon bagay apa oswa se yon bagay ki fè pati de de moun ki ansanm? Sa vle di, pa rapò ke maryaj lan, dèyè maryaj lan gen de seri bagay ki pou vin rann maryaj lan dirab. E m panse ke, m pa di ke m se yon espè, ni m pa di ke m pa konn, m pa gen defo. Men pa kont, m panse ke ou te ka mennen madanm ou nan ti piknik, fè ti sòti avè l, lè w ap sot travay, pot ti flè pou li. Pase fanm renmen jan de sipriz sa yo, ou oblije fè l. Ban m di w, tande sa w di a wi menn. Aprè m fin pase, aprè m fin pase tout kòb sa yo nan yon maryaj menn, e tout bagay sa yo dèyè pou m, tout bagay sa yo ankò pou m fè toujou. Men, Kelly, se pa maryaj la non. Men, mwen m panse fin marye avèk yon fanm, se dèyè m fè dwa m, fin marye avèk yon fanm, ba l tout sa l bezwen, mete l nan bèl kay, fini menn. Sèlman, kounya mwen la sèlman pou m ba l manje, fè l bèl, ankò. Bon, ban m di w. Se ankò mye lefètke w marye a dam nan. E se si ou sipoze mache la tèt wot. Sa k fè m di w sa? Premyèman, ou marye avè l, e se si ou mete l nan yon bèl apat, ou ba l tout akseswa ke yon fi ta sipoze genyen, men lefètke moun nan mande w de ti womans kanmenm fò w ba li l. Sa ka rive ke kò w pa pèmèt ou fè sa l di w lan pou le moman, lè l mande w li. Men ou sipoze fè l. Pa kontante de maryaj ke ou ba l bèl kay, ou ba l bèl machin, ou ba l tout bagay ke l bezwen, lanmou an fò w ba li l baz. Oh, ok bro. M tande sa w di a menm so, pa gen pwoblèm. So, sa w di a m pral eseye mete yo nan aplikasyon pou m wè si sa ap eseye mache paske mwen menm, mwen madanm mwen avè m. Bon bro, san vou kache, sa ap mache. Pase ou pa yon move zanmi pou mwen e se si w pa yon move nèg pou madanm ou. M panse ke al fè sa e tout bagay pral ale mye e ap gen yon relasyon ki stab nòmalman. So, m ap ok talè. Mèsi frè m pou konsèy ou. So, mwen eseye fè mwen epi. E premye konsa tou m te ka nan pozisyon sa, se ou ki te ede m. Pa gen pwoblèm. Ok, respè, respè frè m. Chè Jeffry, sa ke m koute la menm, yon konsèy pa konsèy. Konnen papa, depi lè m fin marye avèk madanm mwen, madanm mwen chanje. Li chanje. So, lè m vini, li pa, li pa, kòman m ka di sa, plake m tankou madan marye, epi sa m kache sa m pote la. Donk, li pa okipe m. Li pa okipe m. Menm manje li pa fè pou mwen. Yon konsèy pa konsèy. Monchè, ban m di w yon ti pawòl. Mwen sonje m te kwaze avèk madanm ou. Madanm ou t ap pale avè m konsènan de lè l vin sot travay, li pran swadizan valiz ou, ou souvan repouse l. Grenn bagay ki pi enpòtan pou ou menm, se manje. Alò, si w vin kote m jounen jodi a pou w mande m yon konsèy, m ka pale avè w. Pa panse gen desepsyon, pa gen desepsyon. Alò, pa foure bouch nan bagay ou avèk madanm ou. Li te pale avè m de sa. M te tou pa t di anyen, malgre patnè m ou ye, m t ap swiv. E wè, chak fwa ke li vin sot travay, li pran rad ou, li di w enpe brit avèk li nan kay la. Epi w vini, sa ki pi enpòtan pou ou se manje. E pran manje, bwa sesi, bwa sela ba. Pa ba l lanmou nan kay la. Ou tou fatige, li di dèfwa lè l ap manyen w, ou di w fatige. Monchè, se nòmal pou l chanje. Si tout fwa ke ou wè l pa chwazi fè yon ankò, ou wè gen yon chanjman lakay li, se paske ou menm, lè l te konn ba w love you, ou pa t rann li gou e ou pa t rann li resipwòk. Ou konprann? Yonn nan rezon ki gen dwa fè ou wè l chanje. Mwen gen yon bagay m kab di w pou mwen menm, m kapab di w baz mwen. Non, m fè plizyè relasyon deja, men sonje sa e dezyèm maryaj mwen. E bay madanm ou love, ba l atansyon. Lè w sot travay, eseye pote plis swen pou l, fè kè l kontan. E pa sèlman rete tann manje, lè l vin sot travay, fin manje manje a tankou yon kou kochon, fin bafle l, y ap di mèsi a pou sa w te ka ban nou, ou fini. Fanm nan bezwen love, li bezwen tan. Li bezwen love, li bezwen tan lanmou. Se sa ki enpòtan. M panse depi w ba li yo, ba l love, ba l tan, jwe avèk li, montre ke li enpòtan nan vi, e montre li enpòtan nan vi pa w. M panse ke ap gen yon chanjman. E mwen madanm ou se yon trè bòn fanm. E ou di l te konn fè w avan. Bon, se konpayi an k ap rele m paske li pwodui. Yeah, m panse ke ap gen yon bon chanjman. Dabò, ou ki pote chanjman pa l. Bò kote pa w avan, epi apre sa, tout bagay ap jere. Sa se klè. M pa gen anyen pou m di w ankò. Pwoblèm nan e bò kote pa w li, ok? Tande, ban m di w. M tande sa w di yo, Jeffky. Men imajine ke mwen m panse depi w fin marye ak yon fanm, fin marye ak yon fanm nan, mwen te konn nan kay li, ou ba li manje, ou ba li sa ke li merite. Se lafen. Fini. Paske m pa kwè pase dèyè maryaj mwen, m gen pil bagay sa pou fè. M pa vle. Mwen menm, so, sa l di yo pa manti. Paske mwen menm, sa m di la, se sa m fini. M panse depi m fin marye avè l, m nou bon kay, so, sa li bezwen. Se fini. Frè m, mwen m di w ti pawòl. Marye avèk yon fanm, ba l tout sa ke l gen bezwen, ba l machin, ba l tout bagay ke l gen bezwen. Se pa ankò lafen. Paske fanm nan bezwen lanmou, tan, love. Men tout sa nan men. Atansyon, tout bagay, men tout sa ou nan men, mon frè. Ou konprann? Men nou marye. Men pou ki rezon lè nou lè nou, lè, anvan nou poko marye, se ti womans, al wè, di ou anvi, de seri de bagay. Men se toujou menm jan. Se kòmsi nou fèk kòmanse. Se kòmsi, wè, se la konba a kòmanse, fenk kòmanse. Se kòmsi yon flè dizè. Fòk ou ba dlo pou fleri. Se konsa lanmou ye. Toutotan w ap ba l dlo, l ap pi bèl. Men, il sifi ke ou pa ba l dlo, l ap fennen. Menm jan li ye pou madanm ou. Toutotan w ap imilye l, w ap fè de seri de bagay, li nòmal, brother, l ap ba w move jan, li pa bay lòt blondè jwe nan jwèt la. Pa etone w, si yon bon jou pa nan kay la, fò gen k ap fè w mande. Se ou k ap koz sa, paske sa k pase, manje a, li jwenn yo, w ap wè l pral pran yon ti blòdè ki just ti ka ba l love sèlman telefòn, ba l bon tòlpin, epi aprè se tou ou menm menm w ap jere bay lajan, kesyon machin, tout bagay pou li. Bon, sa m di w la, monchè, gen bagay m kapab di w, al jwenn madanm ou, ba l love, ou konprann, ba l love, montre ke li enpòtan nan vi pa w. M panse ap bon chanjman. E si w vin kote m la jounen jodi a, se paske ou santi bagay yo ti jan dejenere, ou santi ke ou resanti yon bagay tou. Monchè, ou konn lanmou, e pa premye fwa. Gade bon fim. Ok, e sa m ka di w. Ok? Ebyen, ok, pa de so, sa w di yo, m pral eseye aplike yo. Epi, sa k fèt, ma, anpil respè, frè. Pa gen pwoblèm, monchè. Antouka, mwen menm, m ap tou antre, m ap tou antre la, se ou menm ki te fè kanpe la, ok? Ok, baz. Pa gen pwoblèm, ok. Baby? Oh baby, ou fè m ap viv lanmou m te panse ke pèdi a wi baby. Men wi, sa fè lontan anpil ke m pa fè stil dènyè sa. E m panse ke, m panse fin marye ansanm avè w, mete nan bèl kay, m panse sa te sifi. Aprè tout konsèy ke m mande zanmi m yo, yo di m sa pa sifi, fòk mwen kontinye fè pou ke madanm mwen sipriz, ba l lanmou toujou. E se te yon bèl fanmi ke ou e te mwen te plis ke sa toujou. E m wè, ou fèk ka jwenn lanmou, sa se kòmansman. Se sa w ap vin chè. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Se jan m di w la menn. Se konsa istwa mwen ak manmzèl te fini menn. Men, chak fwa nou wè nou toujou pale. Paske manzè pa t fè m mal ase non. Ok, ok. Ou konprann? E travay la menm? Ap bouje. Sa gen la? Bon, e Baby. Gen la. Nou la. Yo, se. M pa konn si m gen okenn moun sa m t ap di a. Bon, e zanmi m ou ye, monchè. Sa ka deranje m. Mesye, m ap ba nou yon ankò. Kisa? Se anpil respè mesye pou nou. Paske si se pa nou jodi a, maryaj mwen t ap twò bon anpil. Jounen jodi a se konsèy nou chak la. E mwen mete yo an aplikasyon. So, mwen fè yo jounen jodi a ke mwen madanm mwen retounen jan n te ye. Maryaj nou vin pi bèl ke jan n te ye a. Chè, m depale w. M depale w. M te di w, ou menm si w chanje, w ap wè chanjman ki gen lakay madanm ou. Paske madanm ou se yon bon fanm li ye baz. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di tout pwoblèm yo se te bò kote pa w li te ye, li pa t janm bò kote madanm ou. Ou konprann sa m di w la? Monchè, ankò yon fwa, felisitasyon men. Paske se pa tout gason k ap gen kouraj menm pou al devan madanm yo pou yo mande yo eskize pito. Se jere sa menm. Se, m panse, si m fin marye avèk yon fanm, mete l nan bèl kay, m panse se sa te fini. M panse sa te fini, fin marye avèk yon fanm, mete l nan bèl kay, ba l tout sa l bezwen, m panse sa te fini, m pa gen anyen pou m fè ankò. E poutan, se kòmansman fim nan wi frè pa m. Ou apèn sou yon minit wi nan fim nan, lè w fèk lè w marye. Apèn yon minit ou ye nan fim nan wi baz mwen. Pandan fim nan dire inèdtan 45 minit. Sa vle di sa te ka koz mwen maryaj mwen kraze. Si e pat nou menm, so, m t ap pèdi maryaj mwen. So, se konsèy ke nou te ban mwen, m aplike yo, kounya so, bagay yo. Pran etap ki nan tèt la papa. Men, pa gen pwoblèm non. Gason. Degaj ou. Yeah, yeah, frè. Wè. Pdg. Chè, ti krezi a pa t poze l menm non frè pa m. Chè. Men chè, byen, byen bòs. Christina, mwen pa gen bouch m ta remèsye w pou sa w fè pou mwen, pou konsèy sa ou te ban mwen, ki kòz jounen jodi an, bagay m ap byen mache. Ou konnen m la wi pou m ba w konsèy cheri. Èske m ka kite w ap soufri? Fò w pran nou toujou kè kontan. Ou konnen m renmen sa. Sa fasil anpil bagay. Ah, se, gade depi lè w sonje a, se ti kado, ti flè, ti chèn. Depi w wè nèg la antre nan kay la, kote madanm ou, li fè ti bizou. Li pa lache manmay. M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Ou konnen depi Mèsi Depi kè w pa kontan, mwen menm tou kè m pa kontan. Ah, si m pa t gen w, m pa konn sa m t ap fè non pitit. Se sa. M kontan, m kontan anpil paske ou di m tout bagay men ou konnen men an fò m ba w konsèy, ou konn sa. Paske konnen m pa renmen lè w fache, fò m fè m toujou kontan, ou konn sa. Ou konnen m renmen sa. M pa t regrèt m te zanmi w baz. Mwen tou m pa regrèt sa. Paske konnen pou m la fò m ba w konsèy. Ah wi. Sa kite kè kontan dèyè. Sa vle di, lè w pa sou mwen, mwen sa cheri. Lè w pa mache ak mwen, n ap pale. Mwen pale non plis, pou mwen m t ap dèyè yon bagay anba a. Men, li lakay la, li pa al travay jodi a. E vre? Se sa e pou mwen li ye cheri.